Sa gen la resan? M poze baz. Poze baz. Anfòm baz. Tanpri baz, monchè, yon enfòmasyon m bezwen la baz. On kote m prale la, m an foudraye menn. On minit telefòn m bezwen baz. Tanpri fè sa, ou wè sa w te ka fè pou mwen baz. Kounya m pa konn sa w jwenn sou telefòn nan. Oh, ou wè ou pa genyen menn. Gade pou m. Enben w ap jere minit la menn, w ap jere menn. M ka jere wi baz. So? Oh, sa gen la resan? Poze wi koko, apa m ap ba w lanmen moun yo pa ka pran bagay yo kounya e kapris papa. Non, kapris non, m pa konn wè w nan bouk la menn. Ou konnen frè m. Ou ki jan w ye la konsa baz? Ah, ou konnen frè m, nan ka jan w ye. Malad. Hein? Kokobe? E pa tout. E nan fif manman m kokobe a. E pa tout bagay ou di. E pa tout bagay ou di non baz. Tande? Enben, e sa k gen la menm? W ap ban m minit telefòn nan oubyen w p ap ban m? Wi, mwen gade si m ka fè pou ou. Wi. M pa wè telefòn nan non. Ah, yo pran telefòn nan sou la wi. Kokobe a te la, kokobe a, menm li la l te kanpe wi. Ah, ah, misye gen moun la misye pran telefòn nan.